Mete pou mwen. Oh, otan kite m t ap pale konsa. Non, e kounya m fè l. Ou sou tout paj yo? Tout paj yo. Tout paj yo? Wi. Ah, ça va, ça va bien. Mayi kontwòl ou menm non. Bonsoir. Comment va? Ça va et toi? Très bien. Isi se nòmal nou kare VIP. Ah, se nòmal sa, se malerèz yo. Poukisa Danou pa t pase laba? Fò Danou te pase laba. Ah, se VIP, ouais. Danou. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Connexion de Paris. Connexion ki zye w tout kote, nou deside mennen yon ti avan gou ba ou nan bèl okazyon sa, Konpa Nation. Nou devan sal Pyramide Congrès. Enben, Pyramide se yon sal toutafè eksepsyonèl. N ap salye, pa bliye ke evènman sa òganize pa staff Lòt Jan Prod e nou gen kòm guest, kòm atis, yon trè bèl line-up ki se notre mégastar Joe Edouard Philé qui sera en showcase pour vous, mesdames et messieurs. E nou gen jèn fòmasyon mizikal Forever Music et on aura aussi Anthony Do. On est sur Lex Sans Complexe, on est sur Tech News, on est sur Radio Vision Mondiale, également sur Bouillon Musical. Non pa m, se Louko Bel Look, se lekip Chòk Connexion de Paris, tout ekip la la. Premyè enfòmasyon n ap gen pou n ba ou, se moun ki nan wout, moun ki vrèman nan wout, rantre sal Konpa Nation nan, li vrèman dèyè. Donk se yon premyè enfòmasyon, donk pou nou pran an kont nou menm ki nan wout, se vrèman, il faut vraiment passer derrière. La rentrée VIP également, se de lòt kote. Si nou ta wè devan, nou jwenn aksè devan, se yon lòt, vrèman egalman lòt sware ki devan. Pyramide, le cameraman eseye de pran imaj sa, Pyramide Congrès, se yon sal nou ka fè anpil bèl sware. Ici c'est Paris, le marché des événements. E lè ou pale de mache sa, ou pale de mache événementiel. N'est-ce pas, mon ami Jimmy? Tout à l'heure, il y a mon ami Jimmy qui va me joindre pour essayer de vous mettre dans l'ambiance, vous qui êtes un peu partout. Grâce à la magie technologie, on est ensemble. Grâce à Connexion, l'équipe motivée, w ap gen chans viv an pati anbyans la. N ap mande w sitou abòne avèk paj nou TikTok, YouTube, Facebook, tout les plateformes, ba nou ti abònman, se yon fason pou ankouraje nou. Nou an dirèk depi le Port Mali, dans le 78, les Pyramides Congrès, une salle pas comme les autres, Konpa Nation ce soir, avec staff Lòt Jan Prod. E lè nou pale de staff Lòt Jan Prod, ebyen se yon staff ki toujou fè bagay yo yon lòt jan. Nou vrèman ap mande w pou ankouraje mesye sa yo, paske yo kòmanse la avèk nou yo grandi seryezman e yo deside mennen yon travay de kalite, mennen de evenman de kalite. Mon ami Jimmy, jan ou look good la la mèt la, ou fèt pou kamera man. Se toujou yon plezi, sa w panse de sware aswè a? E m wè moun yo ap rive vrèman, talè a se te trè timid, men moun yo kòmanse rive an mas. Sa k ap fèt man? Bonswa Louko, bonswa tout zanmi, fanmi Koneksyon. Bonswa tout moun ki deja branche, bonswa tout fanatik Lex Sans Complexe, tout fanatik Tech News TV, e san oubliye tout lòt paj ki relye live sa n ap fè a la. Louko, se avèk plezi pou m la avè w, byen ke m wè moun yo ap rive timidman, e m panse jodi a nou pral fè yon trè bèl fèt man. Se pati pou yn bèl fèt, men aparamman sa zye m gentan ban m la, sa zye m gentan ban m la, Jimmy, se pral yon fèt esepsyonèl. Jan m di l la, Lafrans se yon mache de zevenman, nou gen tout pou, e sa k enteresan aswè a, nou pa deplase pèsòn pou nou vin fè gwo sware sa a. Nou gen megasta nou ki se Joe Dot Fide ki la avèk nou, e nou gen jèn fòmasyon mizikal la ki se Forever Music, e nou gen Antiyè Anthony Dro ki fera de la partie. Donk, nou ka fè evenman san nou pa lòt kote, se nou l ye, se Pari l ye. E m panse Louko, fòk gon lòt refleksyon k fèt nan biznis la. Fòk nou ka wè tèt nou isi a yon lòt fason. M p ap di yon lòt jan, piske se staff lòt jan k ap òganize. Fòk nou wè tèt nou isi a yon lòt fason. Poukisa? Wikenn dènyè nou te gen yon trè bèl pwogram, nou te gen Klass Adidas Arena ki byen pase, e wikenn sa nou gen Joe Dwèt File, Forever Music e Anthony. E nou ka wè piblik la deplase vin bay love la. Yo deplase, ou ka wè se pa yon piblik ki fatige amize, se pa yon piblik kote bagay la bon k ap refize l, se yon piblik kote bagay la bon, y ap anbrase l. E nou gen megasta nou Joe Dwèt File k ap vin ofri nou yon bèl spektak aswè a. Mwen Louko m pa konn ou menm si w prè, mwen m prè pou m resevwa l. Mwen sa ki enteresan aswè a se paske m wè ke ekip pou gason yo kaziman vid, men espas fi a ranpli, espas fi a epi liy gason an trè vid. On dirait que les femmes sont vraiment au rendez-vous. Yo di yo p ap rate Joe. Mesye, excuse-moi, les garçons, c'est ici. Faut passer de l'autre côté. C'est ici. Voilà. Notre cameraman Richard Okocha, ban nou ti zoom sou piramid la pou mwen. Ban nou ti zoom. Ban nou ti zoom sou piramid la. Donk sa se yon sal ke yon pwomotè ou vin chwazi, se paske ou panse a fè bagay yo grandyozman. Kisa w, kòman w panse, kisa w panse de bèl evenman sa aswè a, Louko? Gon pakèt bagay. Deja nan fòma sa. Gon bagay. Èske vrèman se pa premye fwa nou pral jwenn Joe Dwèt File nan yon fòma konsa? Gon pakèt bagay, ou pa menm konn kote pou kòmanse pou pale de. Paske deja, ann kòmanse avèk staff Lòt Jan Prod. Staff Lòt Jan Prod, se yon nèg ki kòmanse la avèk sware lokal, ki leve defi a avèk djaz lokal yo, paske anpil moun pa t panse ke djaz lokal yo te ka mennen otan moun, men nèg yo, èske se ris? Non, pito yon konfyans an swa, yo fè l avèk djaz lokal yo. Aprè, lè nou prale nan Joe Dwèt File, Joe Dwèt File se premye fwa w ap jwenn misye nan yon fòma konsa. Joe Dwèt File, pa bliye, se atis ki sot fè back to back Bercy ranpli, ki fè, ki al an Afrik, ki fè yon pakèt bagay, an Giyàn, Zenith, ki abitye fè l. Men la, li deside vin fè l avèk fanmi l, m pa bezwen pale w, epi Forever Music, Anthony Do, e nou gen 2 pi gwo DJ nan sal la la, ki se DJ Eddy Mix, DJ Sketty. E nou ka wè, Louko, evènman Paris yo kòmanse ap pran yon lòt anplè, m pa konn si w swiv sa. E lajenès mentnan kontribiye anpil nan reyisit pwogram yo. W ap wè lè gen yon pwogram, w ap wè anpil jèn debake, anpil jèn gason, anpil jèn fi debake, yo vin konsome. Mentnan nou ka wè, e avèk Joe Dwèt File ki mennen konpa yon lòt kote, e ou ka wè tou, nou vin pou yon lòt piblik. Ki piblik? Gen anpil timoun, gen anpil ti Ayisyen ki fèt isi ki pa t konprann konpa a nan fasèt sa. Gon pakèt lòt nasyon ki pa t konnen konpa nan fasèt sa. Men, gras a Joé Dwèt File, li vini a yon lòt fòmil, li mennen konpa enpe pi lwen ke kote l te ye, ebyen sa yo se rezilta travay la. Lè w di lajenès ou di lavni. Depi w wè lajenès la ka men yon bagay, zanmi m konnen gen anpil avni. Okocha ou ka fè yon ti kout kamera rapidman sou ke a, rapidman, rapidman, pran bèl evenman sa a. Yon pakèt bèl flè ki vin fete avèk Joé Dwèt File, avèk staff Lòt Jan Prod, yon pakèt bon flannè, bon bagay. Anfòm? Anfòm. Donk, c'est parti pour une soirée exceptionnelle, une soirée émotionnelle ce soir. Staff Lòt Jan Prod qui vous a donné rendez-vous. Eh bien, c'est bien le jour J, ce 15 novembre, du côté de Port-Maly. Bonsoir, préparez les billets, s'il vous plaît. Wè, jisteman, nou devan piramid la, sa se rantre prensipal e rantre VIP a de lòt kote. E jan nou di w la, sware a kòmanse gen anpil sansasyon, kòmanse, moun yo kòmanse rive vrèman, vrèman, vrèman grandyozman. Toutalè petèt, Jimmy, nou pral eseye, nou pral eseye wè si n ta jwenn kèk enpresyon. E pou n mande moun yo poukisa yo pa ta dwe rate sware sa a. Donk, rapidman, Jimmy, ou te mande mwen pou sware a, ki enpresyon m de sware a. Donk, m ap tande w avèk enpresyon pa w yo pou bèl sware sa a. Bon, Louko, pou mwen, m panse staff Lòt Jan fè yon bèl kou. Al chèche Joé kote l ye a pou mennen l bay kominote a. Pa gen moun ki panse, bon, m pa di yo fè l fasil, m pa di yo fè l fasil, men gen anpil moun, gen anpil moun ki pa t panse si nou menm, jounen jodi a, nou ta pral jwenn Joé Dwèt File aksesib avèk nou konsa. Paske nou konnen kòman l ye nan kominote a deja. Nou konn kijan bagay yo ye. Staff Lòt Jan mennen Joé ba nou, Forever Music, Anthony. Jimmy, Jimmy, je suis désolé. Nou pral pran yon bèl moun ki vin fete nan evènman sa a. Madame, vous êtes sur Connexion de Paris, se yon plezi pou nou fè ti pale avè w. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Mèsi Koneksyon. Mèsi. Mwen la, mwen vin sipòte zanmi m k ap fè bèl evènman sa, Staff Lòt Jan. Yo se staff lòt jan, mwen se staff lòt jan, ebyen n ap fè l yon lòt jan nan kominote a. Ok, rapidman, poukisa ou pa ta sipoze rate randevou sa a? M pa ta ka rate l, mwen, paske se Joé Dwèt File. Ann avanse, ann avanse. Poukisa? Je suis avec deux fleurs qui viennent vraiment faire l'événement avec nous. Donk, poukisa nou pa ta sipoze rate evènman aswè a? Ba, paske se Joé Dwèt File, c'est sûr que nou pa ta ka rate. Pa gen lòt. Vous êtes là pour Joé? Wi. Mwen menm la pou Joé e staff lòt jan. Très bonne soirée à vous. Merci. Donk, se toujou Connexion de Paris ki rive lakay ou. Pa bliye Koneksyon se zye w, kèlkeswa kote w ye, se klike sou paj la, abòne avèk tout paj nou yo, enben pou nou ba ou, ba ou ti vrèman, vrèman avangou. Ou konn sa m ap rajoute? Medam yo tèlman elegant, ou ka wè se de, ou ka wè se de moun ki byen prepare, byen abiye, vin enjoy. Ou ka wè ling nan la se ke bèl moun ki ladan l. On pakèt moun fre, moun klas. Ou ka wè se yon lòt bagay k ap fèt aswè a. Se diferan. Oh, on bèl moun tankou w pa ka pa vle pale, ba on ti mo kanmenm. Bon, premyè enpresyon, ou pa pou lontan. Tico, rapidement, vous êtes sur Connexion de Paris avec une jolie dame. Madame, vous êtes sur Connexion de Paris. Bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien? Ça va et vous? Qu'est-ce que ça vous dit, cette belle soirée ce soir? Ah, ça s'annonce une belle soirée. Franchement, on va bien s'amuser, je le sens. Franchement. Poukisa ou pa ta dwe rate sware sa aswè a? Oh, parce que c'est Joé et puis bon, il y a d'autres artistes m kwè gen, donc ouais, ça va être une belle soirée, bravo. Merci, excellente soirée. Merci, bye bye. Bonsoir. S'il te plaît. Silvouplè, tanpri. Wi. Bonsoir, sou Connexion de Paris, se yon plezi pou nou fè ti pale. Premyè enpresyon de sware a aswè a. J'ai hâte. Ça va bien se passer. Vous êtes là pour quel artiste particulièrement? Le défilé. Amusez-vous bien, merci. Merci. Se Connexion de Paris, n ap eseye jwenn kèk moun, w ap kwè ke medam yo, aparaman, medam yo pli prezant ke nèg yo, paske liy nèg yo vrèman vid. Les gars, men, les gars, les garçons, c'est ici. Gason yo ap rive timidman. Fò nèg yo met yon moun la pou fè travay sa. Fò nèg yo met yon moun la pou fè travay sa. Paske moun yo melanje. Ça s'annonce belle, ça s'annonce chaude ce soir, ça s'annonce émotionnel. Ah, madame, bonsoir, bonsoir. Madam k ap ba nou manje, k ap ba nou bon manje, ou wè l ap vire tèt li, epi depi m pa manje lakay li, m pa santi m byen manje. Donk, pa bliye ke nou an dirèk depi les Pyramides des Congrès à Port-Maly, à l'occasion de ce grand événement Konpa Nation avec staff Lòt Jean Prod. Ouais. Tiko, ap gen kontrejou, fò w ret la paske limyè a fè konsa. Non, fò, Tiko, ret nan lòt sans. Tiko, Rega, fò toujou. Toujou se sa k ap rann imaj la blanch. Sa vle di lè limyè a fè konsa. Tu vois? C'est-à-dire, Mais les hommes, il me semble, les hommes, c'est ici, non? Les hommes, c'est ici. Rapidman, nou avèk un frère de micro qui va arriver. Nou pral gen enpresyon de bèl sware sa nan okazyon Konpa Nation. Mon ami Dano, comment vas-tu? Fè yon ti pale avè nou, man. Non, Dano, Dano. Comment va mon frère? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ça va? Anfòm, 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 man. Trankil. Toujou sapé, hein? Ici c'est Paris. Ici c'est Paris. Donk, nòmalman se staff lòt jan, nou oblije fè l yon lòt jan. Dano, rapidman, fò n di nou se yon frè de mikwo, se yon moun ki chaje eksperyans, k ap fè l lontan. Donk, se yon plezi pou n fè ti pale avè l. Sa w panse de sware a rapidman aswè a? Bon, Konpa Nation. Konpa Nation, donk m panse se yonn nan pi gran sware ke staff lòt jan ap òganize. Donk sitou ou jwenn se yon sware ki genyen Joey an showcase, epi w ap jwenn Anthony Djou. Donk se yon trè bèl melanj. Donk se kilti karibeyèn, se kilti ayisyèn kanmenm. Donk Joey nou konnen ki se yon atis, yon jèn talan ki vrèman pase de prezantasyon, ki fè sa l fè, sa l ap fè a la dans le monde. Donk m panse la pou yon sware konsa, donk li vle di sa l vle di a. Donk se yon sware ki te anonse la couleur, se yon sware kanmenm nou kapab di an tèm dafliyans, menm si m poko rantre, se deja yon reyisit paske nou. Bravo. Wè, lè nou gade parking nan sèlman, e lè nou gade rantre yo tou, ke se swa rantre VIP, ke se swa rantre òm, rantre fanm, donk nòmalman nou wè ke ranpli, ranpli, ranpli moun, donk yon foul vrèman imans, a ki lè, yon sware ki te anonse a 22 zè, donk tout minwi ou wè moun kontinye ap rantre, alòske selon enfòmasyon ke m genyen de premyè men, donk depi 21 è gen moun ki kòmanse rantre nan espas la. Donk, paske m panse se yon piblik ki diferan pa rapò a sa m wè la, piblik la yon ti jan diferan, melanje, moun sa yo soti yon ti jan pi bonè kanmenm. Wè, wè, sètènman. Donk, felisitasyon a Eben, felisitasyon a staff Lòt Jan. Donk, m panse se yon, li travay pou sa, donk li reyisi avèk yon trè gran sware. Rete pou ke nou al gade kisa k pral genyen o nivo pèfòmans, o nivo prestasyon. Men se pou n di tou, se yon sal ki vrèman reponn avèk egzijans yo. E nou te gen chans wè sonorizasyon Check Sound, nou konnen kijan sa ye, donk misye envesti anpil, li envesti byen, ekip la envesti byen, donk se si ke tout kondisyon reyini pou ke sware sa se yon sware egzanplè, eksepsyonèl. Rapidman, ann fè yon ti kout pye sou mache a. De wikenn, èske nou ka di Paris ou Lafrans definitivman se le marché de l'événement? Paske de wikenn ou te gen Klass Adidas Arena e aswè a ou gen yon ekselan sware, ou gen yon sware evenmansyèl. Sa vle di kèske sa vle di sa w panse de èske se tout mache ki ka reponn avèk se jan devènman? Bon, m pa p menm rive nan de wikenn sèlman. Si m ap di mwa doktòb, mwa de novanm pou sa k genyen sou Paris, poutan gen anpil moun ki te souzestime Lafrans, ki panse ke Yo, nou pa rantre ase, ou di mwens, kominote nou an li mens, li mèg, donk pa gen ase de moun pou, yo, pa bliye tou ke, wi, semèn dènyè nou te, pa pli to ke lendi, nou te Adidas Arena avèk Klass, nou te wè an tèm dafliyans kòman sa te ye, e nou wè wikenn sa a deja kijan sa ye, donk nòmalman, Paris, se marché de konpa, marché de la musique haïtienne e Paris tou, si ou pa vin la ou se yon djaz. Dans le temps, dans le temps fòk mwen di ou, menm si ou se yon djaz ki baze Etazini, ou baze Lafrans, si ke peryòd estival ou pa rantre Ayiti, ou pa reyisi tounen ou, se kòmsi gen yon travay ke ou pa fè. Men la jounen jodi an, gen sal depi ou pa fè Paris, jounen jodi a depi ou pa vin Paris, se tankou ou pa nan HMI, se tankou ou pa nan mizik ayisyèn. Paske yon ansanm de sal, nou kapab di se de sal mitik yo ye. Ok, se de sal mitik pou sa yo reprezante, pou kapasite yo, pou kantite evènman e kiyès, ki jan de evènman ke yo akeyi deja. Donk, nòmalman, si ou pa vin la, e. E ki mande djaz yo osi fò yo travay, paske ou pa ka prezante nenpòt kèl prestasyon dan se jan de sal. Wè, non sèlman fò travay, fò pwodui byen, men fò byen vann pwodui a tou, epi fò travay sou prestasyon. Paske pa bliye, pou fè moun a Paris, ou di mwens dan la Frans, bon, fòk se yon kominote, ou di mwens yon piblik ki vrèman divè. Paske si w konnen ou pral rete la, se Ayisyen sèlman, etan ke djaz ayisyen ki pral vini apresye travay ou a, ki pral vin asiste a pèfòmans ou an, ou chire paske la kanmenm, sètènman, si nou fè mikwo-twotwa, n ap jwenn gen Gwadloupeyèn la, gen Gwadloupeyen, gen Matinikè la, ap gen Giyanè la, ap gen Fransè la. Donk se yon piblik vrèman, vrèman, vrèman divè. Men èske Dano, rapidman, rapidman, trè rapid, èske nou pa di tou, se yon mache ki kanmenm yon ti jan neglije, paske nonb dalbòm ki soti, se ra ou wè atis yo vini, vin prezante nou albòm, vin prezante gran piblik la, fè yon toune medyatik. Èske tou, sa m panse fò atis yo pa ta mete sa an plas? Donk m panse se yon pwoblèm de estrateji oubyen èske yo panse yo pa, yo poko prè? Paske pa bliye m sot di w, vini Lafrans, pou w vini se kòmsi w pa t vini. Men lè w vin Lafrans, donk ou di w ap fè yon sal 400, 500 moun epi w pa gen 200 moun, donk prefere w pa vini. Donk, men tou fò w vini pou w vin fè yon toune pwomosyonèl. Konnen a kiyès pou w jwenn, èske w ap jwenn Alouko, kiyès ki ka ba w pasaj nan mache sa. Donk, tout sa konte ladan l. Men ankò yon fwa, donk m panse se, èske kondisyon jewografik la tou, èske li pa yon ti kras fè moun yo neglije Pari a? Poutan, reyèlman, Lafrans, si, dayè, ou wè feedback la aprè Adidas Arena, ou te wè feedback la ane dènyè aprè Zénith de Paris ke Nu Look te fè. Donk, yo, ou ka fè tout Amerik kòm djaz ayisyen, kòm atis ayisyen, men depi w pa vin Pari a, donk se kòmsi ou. Se yon mache ki trè, trè, trè enpòtan. Bon, Dano, n ap rete pou n remèsye w, n ap di w enjoy ou, epi n ap rejwenn ou toutalè pou n fè ti pale autour de ce bel événement. Ben, c'est un plaisir, frè m. M salye tout moun k ap gade yo. Ben, à tout à l'heure. À tout. Yes. Ok, nou te avèk konfrè nou Dano, ke nou t ap fè ti pale. N ap raple w ke vous êtes sur Connexion de Paris, sur plusieurs pages ki releye emisyon Connexion de Paris. N ap salye ekip radyo Vision Mondiale, youn nan bèl radyo, Radyo Miroir d'Haïti ki se radyo pa m, ke emisyon ke nou konnen emisyon pa m pase tou le dimanch, Bouillon Musical. Daniel Loisy ke n ap fè big up, ebyen nou an dirèk jisteman pou nou te mennen yon ti avan gou ba ou paske aswè a se pati pou vrèman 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 yon sware yon sware trè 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 chod, yon sware mouvmante. Men se premye bagay n ap remake, n ap remake yon piblik ki trè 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 disipline, trè disipline, Sa li ekstrèmeman enpòtan. Donk, sa se si nou pral viv yon bèl fèt. Rete sou konekte sou paj nou yo, w ap gen tout detay de bèl sware sa a ki se Konpa Nation ki òganize pa staff Lòt Jan Prod. Staff Lòt Jan Prod, franchman ke nou di depi se ti mesye sa yo, mesye dam sa yo, je dirais, ki ap òganize, yo vrèman bezwen sipò paske yo panse gran, yo panse fè de gran, gran, gran evenman. E lè w di gran evenman, se evenman ki atire, ebyen, ki atire lòt moun, ki atire lòt zye sou kilti nou an. Konsa n ap gen posiblite pou nou vann kilti sa a, paske se si e sèten ke kilti nou an, mizik nou an gen potansyalite pou fè plis, pou rive pi lwen ke kote l ye a. Antretan, n ap mande kameramann nou pou l ta fè yon ti kout kamera sou piblik la ki ap rive vrèman masivman du côté de Port Mali à la salle Les Pyramides. Non pa m, se Louko Bel Look. Wi. Yon trè bèl piblik pou yon bèl evènman. Konpa Nation ce soir, ce samedi soir 15 novembre du côté de Port Mali, les Pyramides. Merci, merci, merci. Ouais, merci, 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 merci. Oui. Donk, se vrèman yon bèl evènman. Mwen vrèman kontan kòman piblik la ap rive an mas. Sa vle di, qu'est-ce que ça veut dire? Ça s'annonce belle, ça s'annonce chaud ce soir. Ce soir, nou pare pou yon vrèman bèl evènman avèk le staff Lord Jean Paul qui va vous présenter Konpa Nation. N ap raple rapidman ki moun ki atis ki fè pati de line-up la. De DJ, DJ Eddy Mix k ap mikse, k ap fè moun yo bouje seryezman, e n ap gen DJ Sketty ki pral mikse de fason ekstraòdinè. Pa bliye n ap gen notre megastar, Joe Dwèt File. Joe Dwèt File ki mennen konpa nou an yon kote, ki mennen kilti nou an yon kote l potko janm rive, j'ose dire oui. E n ap gen Anthony Dro, trè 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 bon atis ki ap gen chans evolye aswè a. E n ap gen jèn fòmasyon mizikal Forever Music. Yon line-up ki trè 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 sedizan. Ebyen, se pati pou une très très belle soirée. Ki trè difisil, ki trè difisil pou yon timoun ki nan mitan granmoun rèd, ki trè difisil. Li pa enposib, men li trè difisil. Men misye te kon pwofesè te tout moun konn non misye, de non a prenon, tout bagay. Pwofesè te rele Ti Lapli, men li, yon ti kòso. Lè l vini, sa yon bon kòso. Tout moun konn non misye, Wi, misye. Je vous demande de partager, de liker, où que vous soyez. On est avec vous sur Connexion de Paris, Radio Vision Mondiale, Tech News, san konplèks ke n ap salye, ebyen nou an dirèk depi Pon Mali, avèk bèl okazyon sa, Konpa Nation, ce soir, une belle fête, on va vraiment kiffer ce soir, on va célébrer la vie en écoutant de la bonne musique. Hey, Louko, ou kwè l nesesè pou n al laba? N pral antre lòt bò a, jis antre aprè. Aprè, an vrè de vrè, m panse se fen an k ap pi enpòtan ke kòmansman an, l ap pi rapid. Lè yo fini, y ap di, oh, ti bèl, wè, Joey. Men wi. Ann al non, Louko. Vini, papa. Pour l'instant, nous sommes devant la rentrée principale. Donc, on va faire un petit tour du côté de la rentrée VIP. Rappelez que vous êtes sur Connexion de Paris. Nous sommes à l'occasion de Konpa Nation. C'est vrai, ça s'annonce très bien. Regardez le public qui arrive pour fêter, pour célébrer. Franchement, Jimmy, m pa ka imajine ke kòman, m pa ka imajine kòman fèt la pral ye aswè a. Je pense que peut-être Forever a déjà commencé là, parce que il est déjà minuit 34. Minuit 34? Ouais. Donc, on va faire un petit tour. On va faire un petit tour. Richard, fè yon ti kout kamera justement devant l'entrée pour voir comment ça arrive. Et j'en suis ravi parce que yon événement ki gen anpil moun, li toujou pi bèl. Poko, sa yon DJ Bedjine Cadillac ki ap jwe la. Ah, ok. Ouais. L'équipe Connexion, Justelou, Jimmy, l'homme Jimmy, mon frère de combat, et mon nom c'est bien Luco Belloc. Donc on est live et en direct pour vous faire vivre un avant-goût. Et c'est possible, où que vous soyez, quoi que vous fassiez. Donc, on va justement. On va justement. Ici, c'est la rentrée principale. Donc, tout à l'heure, nou te rantre nòmal la. Et, bon, pardon, c'est la rentrée VIP. C'est les VIP qui sont ici, qui passent ici pour aller célébrer avec Joey Défilé, Anthony Do, jeune formation musicale, jeune formation musicale, Forever Music. Sa pral bèl aswè a, e franchman, m kontan jan moun yo ap rive a. Pandan kameraman ap bay yon ti kout kamera devan lantre VIP, j'avoue que Si toutfwa ou pa lwen, ou ka rapidman pran tike ou, piske rete kèlke grenn tike, ou pa ta sipoze rate evenman sa. Avec vous au micro, Louko Bel Look, ebyen se byen Koneksyon Paris ki rive lakay ou pou mennen ti avangou sa ba ou, piske nou angaje pou nou fè w viv kèlkeswa kote ou ye, pou nou fè w viv evenman sa. Gade! Mezanmi! Jiska prezan, nou an dirèk sou Connexion de Paris. Nou mennen, bon, m al pran sitwayen sa a. Yon sitwayen, m tèlman bat li nan domino, m ka di sa an dirèk, paske m se ofisyèl. Sitwayen, kòman va, mon frè? Se yon plezi, man. Bèl plezi, cheri. Nou konnen ou se yon bèl flannè ki enjoy ou. Donk, nou avèk yon sitwayen. Ebyen, kisa ki eksplike prezans ou aswè a? Prezans mwen aswè a, ou konnen e patnè m k ap fè sware a. E granm, e pa menm patnè m non, se granm. Nèg yo e granm yo ye, staff lòt jan, Eben, m pa bezwen di lòt nèg yo, ok. M la pou sipòte nèg yo, yon bèl sware nan kominote ayisyèn nan, wè sa m di la. Oblije fè deplasman antank ti jèn, bèl sipò, nou la pou nou enjoy epi pwofite yon sware pou n ap espere l ap pase tèt frèt, clean, san pwoblèm, san dezòd. Non, daprè konsta nou fè, nou wè yon piblik e vrèman yon piblik diferan, men yon piblik ki trè disipline. Malgre gen lake devan, wè sa avans, men nòmalman pa gen moun k ap di ban m pase, tu vois. Donk mwa, m panse ke sware a pati pou yon bèl sware. Ki ou gon atis patikilyè ou ta ou vin danse, ou vin enjoy? Non, pa fòseman. M konn nèg yo byen, wè sa m di w la, m pa vin pou yon atis, m pa sible yon atis. E jis yon sipò m vin bay. Epi jodi a weekend li ye, m soti epi wè sa m di w la, n ap enjoy nou. Mèsi pou prezans ou paske kilti nou an bezwen sa pou l rive pi lwen. Pa gen pwoblèm cheri. Si nèg yo ta deside di yon ti mo, voye yo pou nou nan mikwo Koneksyon. Non, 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 epi yon dènye mo wi, gwos fòs a ou menm, w ap fè yon bèl travay nan kominote a. Anpil respè. Ou bay menm mwen menm tou wi. Ou ban m anpil respè, ou toujou ban m respè, wè sa m di w la. Kontinye bay ti jèn, granmoun, tout moun love la, ok. Merci beaucoup. Anpil respè cheri. Enjoy. Ok. E wi, dans quelques minutes, nou anonse w ke nou pral fè ti kanpe live la paske pou nou al pran lòt imaj pou ou. Paske nou gen yon kameramann ki file, se l'homme Okocha ke mwen menm m rele l Tiko. N ap salye Madmwazèl Zélie Pierre ki petèt branche, La Belle Brune ke n ap fè big up. Magnolia. Donk, n ap salye Lezantiy, Gwadloup, Matinik, sètènman gen anpil Antiyè ki la. N ap salye La Giyàn ki la. Ayiti cheri, aswè a nou pati vrèman, vrèman, vrèman pou yon gwo, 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 gwo fèt avèk staff Lòt Jan Prod, sware entitile Konpa Nation avèk Joe Dòt Filé, Anthony Do e Forever Music, 2 gwo DJ ki pral mikse, Eddy Mix e DJ Sketty. Ale pou wè si yo pap mande w li. Konsa l pise. Konsa l pise. Mèsi a tout moun ki te kòmante, ki te like, ki te la avèk nou. Jan nou di w la, Koneksyon toujou ap pran angajman sa pou rive lakay ou. Pa bliye se tou le jedi. Ben, antouka, jistavan nou kanpe live la, voici notre diva, notre concert. Ah, La star de Connexion, elle arrive. La star. Le nom. Oui, impression, impression. La star de Connexion, la star de Connexion. Lou, tu es belle. Merci, men m poko wè anyen paske m poko retire manto m sou. Non, o mwen di w pa bezwen anyen. Ou konnen fò n fè ti djòlè a. Bien sûr. Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous. Eswe l fè? M di w konsa Jimmy se pa zanmi m, eswe l fè? Ça va Louko? Ça va très bien. Bon mwen ti teni a. Ah, ok, ok. Ok, ok. Nou pa satisfè fasil, men bon, antouka, se Connexion. Yes, Connexion Paris. L'émission la plus connectée de la capitale. Bon, Oui. Je suis content de te voir. Merci. Ça va, Lou? Ça va très bien, merci. Alors, Konpa Nation ce soir, Lou, franchement, j'ai constaté déjà un très, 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 très bel public. Dis-moi, t'en penses quoi de cette soirée déjà? Eh ben, comme d'habitude, je pense que staff Lòt Jan va faire le taf qu'il faut. Déjà, je vois qu'au niveau de l'entrée, c'est plus ou moins fluide, donc déjà, c'est un bon point. Ouais. Maintenant, on va voir comment ça va se passer à l'entrée. Il y a déjà du monde, le parking est plein. Rempli. Donc, je pense que ça va être une très belle soirée. Eh oui. Donc, tu vas quand même bosser un petit peu avec nous ce soir? Ou pa janm konnen si le cœur m'en dit, mais j'avoue, je reviens de vacances, etc. Non, si m a ba nou on ti koudmen kanmenm. Il y aura beaucoup d'interviews, je t'annonce. C'est vrai? Ah ouais. Ah. Il y a une salle qui a été réservée pour. Ah. Ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire? Alors, si j'ai bien compris, là, tout ça, vous me dites tout ça sur place, là, maintenant? Ouais. Au lieu de m'en parler depuis quelques jours? Ouais, ouais. On aime donner des surprises de temps en temps. Ah, super. Bon, bah écoutez, comptez sur moi, messieurs, je vais essayer de rentrer et puis on se rejoint à l'intérieur. Fè m siy. Pas de problème. À tout à l'heure. Bonne soirée et amuse-toi bien. Bon, on dit au revoir à tous. Rete branche sur Connexion de Paris, sou tout lòt paj yo, pou nou mennen imaj ke nou pral pran, kontni nou pral pran, ki ase enteresan. Ou pa ka rate sa. Non pa m, se Louko Bellot.